Aji Ansanm ki se yon gwoup jèn fanm ak jèn gason k ap evolye nan diferan domèn, kontrèman ak anpil lòt, deside pa rete silansye fas ak kriz sou tout fòm k ap boulvèse peyi a depi plizyè lane e pwofite grandman dwa revandikasyon konstitisyon peyi a bay nou tout. Se poutèt sa, aprè lasasina chèf bawo Pòtoprens la, pwofesè Inivèsite Leta a, Mèt Monferrier Dorval, ak etidyan finisyan agwonomi an, Michael Samuel, san konte tout lòt asasina k ap fèt toupatou nan peyi a, Aji Ansanm te òganize, jou ki te samdi 5 septanm lan, yon foule beton san briganday nan vil Tigwav, avèk pannkat nan men ki make revandikasyon yo. Nou kapab konstate moun yo pa t anpil. Selon manm Aji Ansanm yo, mache sa a te prevwa fèt ak anpil moun ki t ap soti plizyè lòt kote, men pa rapò ak difikilte sikilasyon an te poze, moun sa yo pa t kapab rantre nan vil Tigwav. Men jan n ap gade l la, sa pa t anpeche reyalizasyon mache sila a. Okontrè, se avèk anpil enèji, jèn yo t ap rele chalbare dèyè tout fòm enjistis, ensekirite a ki rive nan dènye nivo l, povrete, elatriye. Nan okazyon sa a, Aji Ansanm aprann nou yon ti kras moun ka fè anpil bagay lè gen volonte ak detèminasyon. Ann tande avoka Clarens Lindor, ki se pwofesè nan Campus Henri Christophe Limonade la, ak filozòf e pwofesè Calèbre Dorcé nan mikwo Tele Trip Haiti. Nou remake jodi a gen yon gran mouvman nan vil Tigwav kote ke jèn Tigwav ap fè yon mach. Èske w ka pale nou plis de mach sa? Bon, mach sa se yon gwoup ki rele Aji Ansanm ke nou menm fè pati ladann ki pran inisyativ la. Nou pran inisyativ sa se pou n kapab di non a lensekirite, se pou n kapab di non a lenpinite, se pou n kapab di nou vle viv nan yon Ayiti kote ke gen sekirite, kote Leta respekte prensipal misyon l ki se asire sekirite nou tout nan peyi a. Se sa nou vle. Nou pa vle kote ke si n ap pati, se yon enpozisyon yo fè nou. Nou vle ke si n ap kite peyi an, se yon chwa nou genyen. Se pa paske Leta a pa kreye kondisyon pou nou viv. Se sa nou bezwen. Nou bezwen lapè, nou bezwen jistis, nou bezwen sekirite anndan peyi a. Ou pale de Aji Ansanm, men pou moun k ap tande, kisa k Aji Ansanm nan? Bon, Aji Ansanm se yon estrikti ki pran nesans nan ane a, ki regwoupe yon ansanm de jèn ki soti nan tout kouch sosyal, nou gen medsen, nou gen etidyan, nou gen pwofesyonèl. Nou te met tèt nou ansanm pou n kapab goumen e gade dan kèl mezi nou menm lajenès nou kapab bay leton pou n di peyi an e peyi nou li ye, se nou pou òganize nou pou n kapab viv ladan l. Men nou remake ke mouvman an manke jèn ladan l, kòm si yon mouvman jèn. Sa k pase menm? Manke mobilizasyon oubyen? Bon, se pa, nou kapab di, se pa mobilizasyon k manke. M panse gen yon ansanm de moun ki nan estrikti lan, ki sitou aleksteryè, ki t ap soti Pòtoprens. Malerezman, depi maten, nou aprann ke Leyogàn, ki se yon kafou ki pèmèt nou, se yon vwa daksè pou n antre Tigwav, malerezman, gen anpil ki bloke Leyogàn jiskaprezan. Men, nou te fè mobilizasyon an. Malerezman, nou pa jwenn kantite moun pou nou te jwenn nan, men kanmenm mesaj la pase, paske mesaj la se te kisa? Se fè an sòt ke, mesaj la se te kisa? Se fè an sòt ke nou di non a lensekirite, nou di non a lenpinite, e se sa n ap fè nan lari a la. Men pa kont, mouvman sa, èske se nou menm menm ki òganize l avèk pwòp mwayen nou, oubyen mouvman sa gen yon òm politik dèyè l oubyen èske w ka Non, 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 non. Mouvman sa se ansanm de jèn yo ki pran inisyativ la. Se kòlèk nou fè, se kotize n kotize. Jan m di nou, nou pa sèlman dè etidyan, nou se dè pwofesyonèl tou. Pa egzanp, mwen m se yon manm prensipal nan mouvman an, m se yon moun ki kotize, nou gen plizyè lòt moun ki kotize ki fè nou pran nan lari an. Nou pa vle lye avèk oken kandida pou yo pa pou mouvman an pa pèdi ideyal li kwa, pou l pa pèdi ideyal li, misyon l. Nou menm nou net e n ap kontinye goumen pou n kapab gade si, dan kèl mezi ke nou kapab viv nan yon sosyete ki jis, ki enpasyal. Trè byen, mèsi ou te gen avèk ou. Se Clarens Lindor, m se avoka e pwofesè nan Inivèsite Leta Dayiti e manm Aji Ansanm. Mèsi Clarens. Non nou a se Aji Ansanm, nou se yon gwoup jèn etidyan pwofesyonèl ki met tèt nou ansanm e jounen jodi samdi sa pou nou pran lari an, pou nou di non ak ensekirite, non ak enpinite paske jan nou wè l la se yon evidans, se yon tris menm ke peyi an ravaje pa ensekirite, peyi an ravaje pa enpinite, ebyen nou menm, nou menm jèn etidyan pwofesyonèl nou di fò nou pran lari an paske sa pa bon, paske lanmò banalize nan peyi a, lavi banalize nan peyi a, nou pran lari an pou n di non avèk banalizasyon de lavi, nou di non avèk la banalizasyon de lamò nan peyi a. Nou pran lari an se pou n di non ak ensekirite, non ak enpinite. Ok, lè w pale de ensekirite, pou fason ensekirite ap vale ap vale tèren an nan peyi a depi kèlke mwa, èske se kounye a nou wè inisyativ sa a te pran deja e poukisa tou nou wè manke moun nan mouvman? Depi tanto, te toujou genyen ensekirite nan peyi a, men resamman genyen yon eleman deklanchè ki fè nou di bon, se twòp atò, donk se asasina de mèt Dorval, mèt Monferrier Dorval, ki se pwofesè nou nan inivèsite a, nou di bon, sa son eleman deklanchè ki fè ke nou vin plis konsyan de sitiyasyon peyi a, de sitiyasyon ensekiritè peyi a. E si pa gen anpil moun nan mouvman an, donk gen moun, moun y ap vini, paske nou apèn kòmanse, e pakou an li long devan nou, e moun y ap vini, moun yo nan wout y ap vini, e de pli zan pli n ap nonbre. E ok, nou wè pankart la make Aji ansanm. Èske mouvman sa, depi kilè mouvman sa la? Èske se yon mouvman ki fèk pran nesans? E poukisa nou met mouvman sa sou pye? Aji ansanm se yon mouvman ki ap chache entegrasyon, enplikasyon jenès la nan espas desizyonèl yo, ki ap chache enplikasyon, entegrasyon jenès lan e nan espas politik lan nan peyi Dayiti, paske nou konstate ke gen yon sistèm jewontokratik ki, paske gen yon sistèm jewontokratik ki, m te kab di erije tèt li kòm yon sistèm, kòm yon sistèm nan peyi a. Donk nou di ke, enben, pa rapò avèk eksklizyon jenès lan, e pa rapò avèk eksklizyon sistematik jenès lan, enben nou mete sou pye estrikti sa ki rele Aji Ansanm, ki ap chache entegrasyon, ki ap chache enplikasyon jenès lan nan espas desizyonèl yo nan peyi a. Akonpanye de lapolis ak DJ Papi Mix, mache sila a soti depi Plas Abèy, pase wout nasyonal, antre ri Lama pou al soti sou Gran Ri a. Nou kapab wè aklè kote tout bagay te pase nan lòd ak disiplin san tèt kase. Nou espere nan pa lontan, otorite ki konsène yo reponn ak revandikasyon sa yo ki jis. N ap ankouraje w toujou rete konekte ak Tele Trip Haïti pandan w ap envite zanmi w al abòne ak chanèl la pou n kapab toujou jwenn enfòmasyon yo. Se te repòtè w Monfred Laurent sou Tele Trip Haïti. Lajistis pran responsabilite w. Leta pran responsabilite w. Se pou tout moun k ap simen latwoublay nan sosyete an, kreye kondisyon pou fenomèn sa sispann. Kreye travay, kreye sant pwofesyonèl.